Jezi, m pa konn manman m, m pa konn papa m. Bon, se kay matant mwen m t ap viv, yo mete m deyò. Jezi, gad mizè m non, Senyè. Jezi, o. Di yon mo pou pitit ou gason, pitit ou gason non, Jezi. Senyè. Oh, pral detay. Ye men, pa m pa janm wè w men, gade misye, gade gwosè misye vin ye kounya men. Gade, gade misye k ap trip sou mwen men. Yo, e m gen kèk jou la men m pa wè w poste la. Sa k fè w poste la jodi a menm? Ti fanm m ap tann men. Oh, w ap tann ti fanm men? Bon avan yè la Paul la men, ou ansent yon tifi men, ou pa gen kòb pou okipe pitit la men. Pitit la ou jis lage l nan men yon matant men. Kounya menm ou nan afè fi ankò men. Sa k pase menm menm? M pran fanm pou ou? Non monchè, men nan ka sa monchè, ou pa ka al nan fanm ankò pou al gwòs pitit moun yo ankò men, ou pa menm ka okipe pitit men, tann lò men. Tande sa frè m, wè gwòs fanm se gwòs fanm pa m frè. Sa di ou pa gen pawòl ou pral foure djòl ou ladan menn. M konnen nou isi an mwen menm. M te gwòs fanm m voye l ba matant mwen, ba matant pa m menn. Dayè l okipe l menn m pa konnen, li pap janm mete l deyò, li pap janm fè l anyen k mal menn. Kòm on konsèy m ta ba w frè m, ou jis tankou voye m ale ou bliye atrap mwen menn. Pa gen pwoblèm menn. Pa banm konsèy frè. Mwen menm avè w ap toujou ret zanmi menn. Sa pa ka fè m pa zanmi avè w. Si w vle zanmi menn. Okontrè sèl sa m ap di w menn pa foure bouch ou nan pawòl konsa. M pa gen pwoblèm avè w menn ou voye m ale ou bliye atrap mwen menn m jis ret nan mwen menm frè. Bonswa mesye, kòman nou ye la? Oh nou trè byen, piti pa m. Silvouplè, vini non, nou ka fè m kado 5 dola. 5 dola ou bezwen menn? M te ka achte bagay manje. Wi menn, pa gen pwoblèm non menn, n ap jere w li menn. Ale la. 5 dola piti a mande menn, 5 dola. 5 dola m bezwen m ka manje. 5 dola? Depase piti. Oh! Menn! Ah monchè menn, ou pa dwe bay piti a kou non menn. Sa w di m la menn? Piti a vin mande 5 dola, kote m jwenn 5 dola sa? Leve menn. Peyi tou di wi. Yow, men 5 dola baz. Achte yon bagay ou manje tande men. Kyèt men. Yow, a monchè m pa renmen sa non men. M genlè pran poto wi men. Yow, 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 m pa renmen sa non men. Piti a e piti pa m li ye men. Ou pa gen dwa pran piti a men ou just choute l. Ou wè yon piti nan lari a men. Èske w rekonèt piti a? Ou pa rekonèt piti a, ou pa menm konn si se yon vwa yo fè a piti a men. Malgre m pa rekonèt piti a men. Men piti a, yon piti li ye men. Jis E nou menm ki ka ba li menn. Li just vin mande nou, wè e pa afè moun ap manyen nan lari a, li vin mande nou menn. Maken, ou konn sèl sa m ka di w menn? Sa se bagay pa w menn. Piti an ou pa rekonèt li frè. Ou pa rekonèt piti an menn. Ou pa menm konn si se pa yon ranvwa yo fè menn. Piti sa w fè lè yo vin mande w se choute yo kalòt kout pwen yo fè. Non menn. Gade, wè ou pa konn kisa piti an pral fè pou ou demen menn. Demen ou ka nan yon sitiyasyon menn e piti a vin ede w menn. Bon sa ti tenten sa ka fè pou mwen? Jan w wè l la. Non, pa janm di konsa sa li ka fè pou ou menn. Jis vin nèg a ka ede w menn. Maken fè swen an ye menn. Kèt menn. Ou vin gate swen m la. M ka kraze randevou a menn. Jan m wè a la. Sa di, w ap kraze baz sou mwen w ale? Ale menn. Shit. Se wè nan lavi menn. Fè m mal pou piti a wi mesye. Wè nan lavi menn. Nèg a pa konn piti a menn l ap imilye l. Petèt li wè piti a nan lari l ap dòmi l pa gen kote pou l rete menn. Misye ap imilye piti a. Misye pa dwe konsa menn. Piti sa, sa fè depi anpil tan menn ke m wè piti a menn nan lari a piti a ap bay menn. Li pa gen moun ki pou ba l yon sipò menn. Shit! Sa byen fè m mal menn. M gen ti frè tou menn. Mwen nenpòt kote m wè misye menn, genlè fò m sove lavi misye menn. Fò m ta pran misye menn. Shit menn. Shit menn. Nèg la e te ka ti frè m li ye menn.